Wi, li fè yon M bezwen konnen se ou dyaspora lejann dè lejann. Salut. Wi, yon dyaspora pitit k ap mache bay kou nan lari a pran lajan medam yo pou granmesi. Kon pa di dyaspora, e pa dyaspora vre. Mesye, m dwe koupe yon tou malari chèche depi m pa pouse men nan Kòman li rele? Hey! Mezi. Lejann enben ou kaka. Li pa dyaspora, yon vye bagay k ap mache an dyaspora, dyaspora mache pran kòb a moun. Manti, misye. Bon, si m di nou sa i fè m, genlè fanm nan pa gen parèy. Li jwenn avè m, li ban m kèk pawòl. Mwen menm tou ki te gen kòb yo te ban m pou m pote nan lekòl lan. Li envite m, li di l ap mache l ap pran kay, l al avè m nan ba restoran. Ou konnen sa i fè? Lè m magouyè ki t ansanm avè l, li pran bous la nan men m, li di l ap mete lajan ameriken ladan l, l ap retire lajan ayisyen. Ebyen se yon vòlò k ap mache. Pou sa, lè li pa janm wè misye vini. Li di m konsa, l ap wè jou l avè l, kote li ye? Li pa ale. Kyè! Pa gen pwoblèm. Kòm se nan lari a m ye, li nan lari a tou, m ap jwenn ansanm ak li. Se jan m gentan gen bidjè pou kòb la nan lè pou se sa te gentan. Kounye a, medam, pou m fin di nou, m pa t gen lajan nan men m paske m te gentan pran bous la. Sèl telefòn nan m ki te rete. Te gen yon lòt patnè nan bar. Genlè mwen avè misye nou te konn kwaze sou wout, li te konn ap koze avè m, m pa t vle. Si m di nou m vrèman wont li jou, se li k vin sove m. Ah, m ap sonje yon bagay konsa, m te vin nan bar la ansanm avèk mennaj mwen an, epi te gen yon demwazèl. Vwala, se te ou menm? Se te mwen menm, cheri. Ebyen, pawòl la gaye. Si? Mezanmi, konnen w pran nan fo dyaspora sa tou piti. Madanm. On vye bagay k ap mache pran kòb a moun. Mwen fò m fin ak misye wi mwen menm. M gen plan pou li. Toutan m pa fin ak misye, m p ap santi m alèz. M gen plan pou li wi. M gen plan pou li paske m gon moun ki sou dosye a. Yeah, fò nou efase misye. M gon moun ki sou dosye a. Men, fò veye w wi, fò veye w nan plan sa wi. Fò nou ka pran misye byen. Kòm nou gen plan pou li, nou gen plan pou li. Kisa n ap fè? N ap fè echanj nimewo jis pou nou ka jwenn fen an. W ap pran pa m nan? Wi. Men mete l. Mete pa w la. Ebyen, n ap pale paske moun mete sou dosye a pou mwen jwenn mouche a, nou gentan fin planifye tout bagay. M ap annik rele nou lè jou a rive pou nou ka. Dakò. Ebyen, mèsi, m te kontan wè nou wi. Oh, mwen menm tou, mèsi tande. Dakò cheri. Wi, Jezi, m kòmanse gen fòs kounye a. Chet! Gad kijan lavi a bèl pou mwen mesye. Maten an m bon sou JLS, m gentan fè kòb, e m poko wè yon ti manzè pou m bon sou li. M fenk vin rete nan zòn nan. Ey monchè, wè, malchans pou mwen te nan zòn nan monchè. Ap pase. Misye te ka bare m la, epi mwen m nan cho. Toulèka kòm se nan zòn nan m rete, si m wè l la, m ap ka fè yon jan. Ayè la m bezwen yon fanm pou m ka kraze l. La li m gentan bon sou yon nèg. M bezwen yon fanm pou m bon sou li paske m poko wè kòb demen, m wè kòb pita. Ayiti de tout fason la fò m di nou gèl, fò m tann e m wè yon pakèt lady rete nan zòn nan la ap fè makak, yo pa konn kiyès ki lejann nan. An mwen jèn menm, pa konn sa k lejann nan. Chet! Oh, li gentan met lè sa? Lè a kòmanse rive wi. Ann pase lè la. Sa timoun nan fè? Kèt, ki moun ki nan pòt la la? Kote m pral sòti a la? Love! Kòman w ye la? Anfòm. Sòti m te pral sòti la wi, ann antre non cheri. Gen bagay. M te pral sòti. E vre? Chita non. anglè. Se sa k fè ke mwen pale avèk ou an anglè. So, ann di bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? So, fine, very fine. So, se just wè ou t ape vini. Ou vrèman enterese m. Ou enterese m anpil. So, se pou rezon sa ki fè mwen rele w, paske mwen fenk vin abite nan zòn nan, mwen gen 2 semèn in Haiti. So, mwen menm se Legend. Kòman ou rele? Non pa m ou ta anvi konnen? Yes. Non pa m se Flore. Wow! Very beautiful, Flore. So, mwen ta renmen rantre an kontak avèk ou, si toutfwa sa p ap deranje ou. Men poukisa Legend? Ah, so, mwen fenk vini rete an Haiti. So, mwen bezwen yon moun pou ka help me, ede mwen. So, paske mwen anvi marye avèk yon Haitian, yon Haitian, so pou mwen ka fè, pou mwen ka ba li rezidans, pou mwen fè pitit an Haiti. So, se pou sa mwen ta anvi rantre an kontak avèk ou, mwen ka fè ou pati lè ou vle, so, paske mwen gen anpil bagay an Haiti, hotel, so, yon pakèt restaurant, yon pakèt bagay si ou vle. Men e nòmal pitit. An palan de sa pitit madanm gen bagay, gen koze, m gen zen pou ou wi. Kase met nan men m. Bon m di w non, talè a m sot ap monte la, men m te gentan di m ap vin kote w la. Epi nan prese m jwenn avè 2 medam k ap pale anpil, y ap pale de dyaspora, men si m te tande se sèl de dyaspora yo t ap pale, sa pa t ap enterese m non. M tande de fo dyaspora e m konnen m gen youn deyò a. M tou kanpe, m di medam. Yo pran nan kou a tou? Si menm fo dyaspora m te pran lade lade, yo pran tou wi. Bondye. Pitit lè medam sa yo pran ban m koze mwen ba yo koze tou, m di m si yo te fè yon bagay genlè kou pa m nan pi mal. Men sa yo men nou antann nou, nou fè echanj nimewo. Sa vle di jou n ap rekwaze avè m chè medam sa yo ap la m gentan mete yo okouran. M pa gen pwoblèm. Sa vle di ou wè ou gen bagay nan men w la, fò w rechèch misye pou nou jwenn li. Ou konnen bagay konfinman an te fè m pa ka sòti, moun ap mete kach nen, tout bagay sa yo. Nou te pa t kwaze. Kounye a, nou pral mete plis sou sa, paske ou pa ka pèdi ni valiz la epi ni kòb nou tou. N ap jwenn yo. Nou pa ka rate sa. Ou te di w gen yon plan pou mwen, nou te, nou pa t pale sou sa. N ap reprann li. Se yon moun konsa ke m t ap chèche. Vrèman cheri? M deja tou fè yon chè. Bay seri wi cheri. Epi pou m vini, m pral ye. An palan de sa, yo pale m de ou. Se sèl sa w ap mache fè. Mwen tankou m sezi kounye a. W ap fòse pou fè vwa pou pale angle tankou se yon ameriken, epi antann se yon ayisyen. Lòt medam yo ki E e fèt atansyon! Lòt medam yo ki pran kou nan men w lan, yo esplike m de ou kou nou fin byen. E an palan de sa, kote pòt pawòl ou? Kote moun ki toujou ap tradui pou ou a? Li pa la jodi a? Ok madanm, m konnen ou konnen m. Non fò m kase met nan men w. E fò m fè moun pou tout moun k ap pase tande pou kite mès sa. Cheri, ou mèt ale. Non, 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 non. Ou fè sa twòp. Fò m fè moun pou ou. Cheri, m konnen ou konnen m, ou mèt ale. Sa moun k ap pase bezwen konnen sa m ye, cheri? Kòman w fè pa konnen sa? Se pou kite mès sa menm. Tout fi ke wè ou chwazi fè menm jan, pòpòz se dyaspora w ye, fòse pale nan nen. Silteplè madanm. M pot ko konn ou de vizaj, ebyen kounye a m konn ou de vizaj. M ap bay fè moun pou ou plis. Cheri silteplè, wè, m ap met ajenou nan pye w. W ap met ajenou nan pye m. Ale, ale silvouplè, ale. Bon m poko janm wè mwen mwen sekou bare vòlè menm. Kòman se rele mwen sekou? Ki miyò pou pa di m kay sa se pou ou? Ki miyò pou pa di m plis ke sa toujou? Ou an pyè fè timoun ap rantre asmakem pou m ale? Silvouplè. Ou pral konn jòj. Dènye moun w ap fè sa cheri. Dènye moun ou te anvi fè sa. Ou pap dyaspora ankò. Epi w ap prale. Bon m ap rele lòt medam yo pou m di yo sa men kote m wè fo dyaspora yo a. Ou pa prale non. Paske medam yo bezwen w anpil. Medam yo bezwen w. Ban m di w yon bagay cheri. Wè. Kounya m te byen bezwen rekonèt li. Kounya m konnen m lage nan dèyè kounya. Kounya m ap pase nan zòn nan chak jou kòm m tande di lè l rete. Pou m ka jwenn ansanm ak vòlè a k ap mache fè moun yo mechanste a. M eksplike w enpe de li deja. M te di w men kòman w ap fè, paske misye renmen fanm, w ap fè yon jan pou rive sou li, men w ap toujou ak magouyè rele, w ap mache san li. Sa vle di se ou ki pou t met fanm sou ou pou rejwenn misye. Sa vle di la, sa w gen pou fè, w ap rejwenn li, ou pran nimewo l, toujou tèks li ou rele l, jiskaske nou jwenn bout li. Ya ou di m kote l konn toujou baze. M konnen m ap pase la yo chak tanzantan, epi m ap yon frechè pou li. Ayayay mwen. Konnen w konnen sa, w ap jwenn li. Pou m fè l antre sou mwen, epi l pa konn sa k ap sere m. Konnen li pa konnen, genlè li panse ke li m la m pa t gen moun dèyè m. M okipe. Li gentan di konsa, rive sou li. Li panse se kèk egare w ye. Nimewo l, pale avè l. Paske li renmen sa. L ap wè yo fou machin, l ap wè yo fou kay. Genlè e nou k ap bay yo. Men lè l pral pale avè m, m pral gade l tou lè l pral ban m manti sa yo. Non, pa gade l yon jan li pa sispèk. Non, m konn kòman m pral jere sa. Ou konnen m ka jere sa, se pa premye fwa. Men ti bo anba anba. Ti moun nan sa pa chay. M ba l ti zye, ou konprann? Konnen, n ap file l. N ap pran l. Ya. N ap pran l. Ebyen pitit kòm se sa m te vin ba w, m pa ka rete. Men nan jou yo la fò nou fon jan pou nou chèche misye paske sa pa ka rete ankò. Nou pran twòp tan sou bèy sa. Ya, paske se sòti m te pral sòti la, epi baryè a frape, epi m etone, epi m wè se ou, mwen vin, m tou anile sòti a, m pral prepare m pou misye, pou m mete fanm nan fanm mwen, m atire misye sou mwen. M panse tout afè w ap regle. M mèt lage tout nan men. Ebyen m ale wi. Dakò baby. Lave men w wi. Oh mèsi. Dakò. M pa mete w deyò non. M pral regle yon bagay dèyè a. Ebyen ok. Dakò baby. Wè la, m pral lage de gidon nan kò w. Se malveyan k ap mache blofe medam yo nan lari an. Jenny vini twò ta wi. Kòm se bagay maladi sa tou, m ap leve nan bouda w. Bay manti pase w pa genyen. Kyèt, kot bagay sa tonbe la? Merd, nan cho wi. Janm bezwen bagay sa la? E si yon moun pase la yap pranl, yo pap kitel, paske ayisyen pa vle wè lajan, yo pa bezwen kantite lajan dyab. Kyèt. Nan cho m pran. Shit! Oh! Sa son zizi gè wi mezanmi. Jan m wè ti dam sa panike la. Se pa kon fanm ki gen mwayen. Fò m rive sou li la. Pa nèg zòn nan men fò m rive sou li. Kote sa tonbe la? Konn yon bagay sot nan menm la, e kòm se sot la pa wè. Hi. Bonsoir. Excuse me. How are you? M pa pale anglè. Oh, excuse me. So, mwen ta pe vini la, so, pandan mwen wè w ap vini la, m sanble ou panike. Ou pa moun zòn nan? Non, se kote yon zanmi m te vini. Pandan m ap pase la, m gen yon kòb nan men m pral regle yon bagay, li tonbe. Men m pa pase la lontan, m pase m ap chèche l, m pa ka wè l. Sa vrèman ban m pwoblèm. Paske sa m pral regle a l trè enpòtan pou mwen. What? So, sa son ti pwoblèm, ti pwoblèm ou genyen la. E, so mwen, se nan zòn nan mwen rete, sa se kay mwen ke w ap gade la. M just ta pral rantre nan kay la, mwen wè ou la, so, m vrèman panike, se, mwen fenk vini nan Haiti, mwen gen 2 semèn, so, mwen p ap rete. Sa vle di si ou vle, so mwen ka ede ou. Non pa mwen se Legend. So, kòman ou rele? Mwen menm se Betty. Wow, yon bèl non, Betty. So, kay sa ke w ap gade la, se kay mwen jan m te di w la. Vrèman? M t ap kontan anpil, paske sa m pral regle la trè enpòtan pou mwen, e kòb lan pèdi, e fè m fè l. M t ap vrèman kontan. Ok, no problem. So, konbyen kòb ou te pèdi? 2500. Oh, ti kòb. E konbyen kòb ou gen la? M gen 3000 dola. So, si ou pa pè mwen, so, paske mwen konnen an Haiti, so, mwen pa fè moun konfyans konsa. So, piske mwen anvi ede ou, M pa konnen èske ou t ap just rantre nan kay mwen e avè mwen, so mwen pa ba ou lajan san enterè. Ou t ap ban mwen? Yes. Oh, wow, gen bon moun toujou. So, ou pa bezwen di m bon moun, so m te ka fè plis ke sa. Mwen te ka ba ou machin, m te ka ba ou viza. Kòm se lajan ou bezwen, so m ap ba ou li. M ap di w mèsi anpil, wi. Ok, no pwoblèm. M ap gentan remèsye nou pita. Dakò. Oh, nou kapab ale, so deja mwen di w welcome in my house. Byenveni lakay mwen, so mwen ka ede w? Ok, pa pwoblèm. Mwen ye, so just mwen gen anpil tan Ozetazini, so mwen ka fè w vwayaje. Mwen ka ede w. Kay gentan pou ou, so m pral rantre m ba w lajan. Vizite tout kay la. So.